Malerezman, m rete byen lwen. M konnen menm jan wè nou rankontre jodi a, yon jou konsa nou ka rankontre. Ebyen, dakò, mesye, yon lòt fwa. N ap wè yon lòt fwa. Ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ooh, lavi a se konsa l ye. Konsa gen moun ki bon, gen moun ki pa bon. Gad jan medam yo nan lari a, yo byen fre. Hein? Gad kòman yo rele m, yo salye m, yo pale ansanm avè m tankou moun. Epi gen lòt la ou rankontre ansanm avè yo, yo imilye w. Si Bondye te fè tout moun konsa, m kwè peyi a t ap chanje. Se sa fè gad koz peyi nou kote mete nou. Si peyi nou te bon, e pa nan Sendomeng nou ta vini, gad kòman pase mizè. Hein? E m espere yon jou kanmenm, m konn Bondye ka di yon mo pou peyi nou kanmenm, pou nou pa vin pran imilyasyon nan peyi nou. Hein? Gade ki mizè w ap pase. Kèt! Gad kote m rankontre avèk menm dam lan m t ap preche levanjil lan. Bon, kounye a, men m a de men, m pa gen anyen nan men m. Ou kwè si m ta ba l yon ti levanjil, ou kwè l pa t ap pran l? Bon, kòm jodi a la, se pa t misyon sa, men toutotan ou wè w gen posiblite pou ta preche yon moun, pou ta ankouraje l, li t ap toujou pi bon. Kòm m wè dam nan nan wout lan la, bon, m byen kontan m ap rankontre avè l la. M byen kontan m ap rankontre avè l, men l ap vin anfas mwen an. Ban m fè yon ti mache. Bonswa. Sa bon, hein? Bonswa. Chita. Sa va, ti bit, menm? Anfòm. Mami, kòman ou ye? Byen. Anfòm. Sa ki fè mwen la? Pa gen anyen non, pitit mwen. Mami, m te di w ti zanmi m nan t ap vin lakay mwen pou fè manje kite. Ou te di m li t ap vini, men ou pa t ban m jou a di la. Ebyen ok, kòm ou gentan di m sa, m panse zanmi m nan ap vin fè manje. E m ap prezante zanmi m nan, Darline. Darline, anchante. Dakò. Kijan w rele? Non pa m se Fedna. M ap sonje m te rankontre ansanm avè w deja, wi. Wi. Ah, e te ou menm ki te zanmi Joanne nan? Wi. E kòman w ye menm? M la, m la. E sa k ap fèt? Kòman aktivite? Mwen trè bèl, wi. M la, m ap lite. Wi. E di m non Joanne, zanmi w. Ki jan de zanmi? Paske ou konnen m pa vle pou zanmi gason e fi, m dakò pou zanmi. Wi, m sonje w te di sa. Sa a se yon ti zanmi m te rankontre. Men, e pandan m te sou wout lan epi m t ap fè yon ti mache, pandan m ap mache, m rankontre ti dam nan. Menm enstan an, m rele l, m kòmanse pale ansanm avè l, m kòmanse pale avè l. Men li pa yon move timoun. Ou konnen mwen pa fè move zanmi. Ou pa ka di li pa yon move timoun, ou poko abitye avè l plis. E apèn ti zanmi w, konbyen mwa w gen w rekonèt li deja di li pa move timoun? Men manmi, se pa abitid w ap vin konprann manmi. Ou konn konprann sa w di a? M ap eseye. Men ban m di w demwazèl, ou konnen Joanne se yon sèl grenn pitit fi a m genyen. Yon sèl la! M pa gen de pitit fi, m pa gen twa. Yon sèl grenn pitit fi a. M santi pou li anpil, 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 anpil. M pa vle pi fè zanmi gason. Ou wè jodi a li mennen m ba w, li mennen w ban m. E a vre? Wi. Pa bay move konsèy pou mwen tanpri. Paske m konnen gen zanmi, se mo li pa, menm si li te zanmi ansanm avè m, ou tande. Gade ti dam levanjil la, mesye, m pa te janm wè l, jodi a la m rankontre avè l. Oh, bonswa. Bonswa madam. Kòman w ye cheri? Mwen anfòm e ou menm? Bon, nou pa wè non. Nou pa wè vrèman non, men m kontan retwouve w, m kontan vrèman. Ou konn tande m kontan, se kè m pa wè paske m sonje yon fwa m te rankontre w, m t ap ba w levanjil la ou pa t vle pran l. Men wè jodi an la m pa gen bib la nan men m. Men m panse ke w ap konprann mwen. Ou konprann? W ap konprann mwen. Ebyen, m ap fè yon ti ankouraje jodi an la pou pran levanjil la. Ok. Men, ban m di w, m pako ka pran levanjil la, m poko fin avèk pou misyon an. Paske se yon misyon m gen pou m fin regle. M gon ti dam ki nan lari a, m ap chèche l la toutan m poko jwenn li, m mennen l ba pa l. M p ap ko ka konvèti. Paske nan. Nan zèv mwen ye la, m poko ka konvèti cheri. Non, m ka konprann sa. Okontrè, nan zèv ou ye an, se moman pou ta repanti. Non, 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 non. Se repanti, se repanti. Dabò, mwen menm, si ke ou wè m te rankontre avèk ou yon premye fwa, ou wè m rankontre avèk ou yon dezyèm fwa, ou wè Dye li menm, se paske li te vle nou wè ankò. Sa vle di, si nou wè la, nou gon rezon byen detèmine. Alò mwen menm tèlman kontan la, wè, pandan m ap vin nan wout lan la, se kè m ou pa wè. Wi, se kè m ou pa wè, paske m gentan di, piske m te rankontre avè w yon premye fwa, dezyèm fwa a, w ap pran pawòl la nan men m. Non, m poko ka, m p ap pran pawòl la nan men w cheri. M pa kwè nan pawòl sa. Men èske se paske m pa gen Bib nan men m nan ki fè w pa. Bon, w pa gen Bib nan men w, a demon depi w. M pa konnen. Men pawòl la pa chita nan pla men sèlman, men li nan kè tou, li nan kè tou. Sa vle di m panse ke si ou repanti nan sa w ap fè a, si ou aksepte Jezi, m panse tout zèv sa yo, yo pa p itil ou anyen. Kesyon fè tripotay, tripotay, fè landjèz, fè yon seri de bagay. Enben w konn se yon landjèz mwen ye menm? M pa di sa cheri, men kòmsi pawòl lan, se pawòl la ki di, sa vle di Dye menm li pa dakò jan de bagay sa yo. Ou konprann? Wi, m konnen wi sa w di a men misyon m poko fin akonpli cheri, dja. Misyon poko fin akonpli. Ebyen ok. M panse yon jou kanmenm Dye ap touche kè w, w ap konprann sa m ap di. Wi, wi. W ap konprann sa m ap di. Ebyen m te kontan rankontre avè w. Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok, m panse yon lòt fwa menm jan, m panse ke nou, bon, m vrèman kontan wè w. Vrèman. Ebyen ok cheri. Ebyen ok, a la pwochèn. Anben yon lòt fwa, mèsi. Mèsi. Ok. Move konsèy, gen moun pou se bon konsèy. Men se bon konsèy la m dakò pou ba yo la. M pa la pou sa pou bay move konsèy. M ta swete sa. Pase si w bay move konsèy, konnen dènye jou m mete pye w la, m p ap dakò pou met pye w la ankò non. Non, m p ap bay move konsèy non. M ta swete sa. Pase se bon konsèy. Lè m Johanne, lè m ap pale ak Johanne, li pa tande m ditou. Oh Johanne, non m ap pale avè w, ou sipoze tande. Johanne, men tout sa ki dèyè tèt li, se mennaj. E m pa dakò pou Johanne fè mennaj kounye a. Granm mare sa Johanne. Dèyè mennaj li. Si mwen ap pale ansanm avè w, fò w koute m. Men, Darline ban m di w yon ti bagay. M gen 20 tan, èske m pa ka fè mennaj? Lè a, ou ka gen 20 tan, manman w poko vle fè mennaj? Men bon timoun. Men bon timoun k ap pale, ki tande granmoun li, ou menm lè y ap pale avè w ou pa tande menm ditou. Men manmi se pa paske m pa tande, chak moun gen chwa yo. Ebyen ok, Dja Johanne se pa diskisyon n ap fè ok, kòm ou mennen zanmi w lan la m byen kontan. M byen kontan paske w mennen vini la, ou pa zanmi avè l san m pa konnen m byen kontan. Mèsi bokou. Antouka. Mesye m pa misye menm, m pa misye nèg m nan menm. Premye sa konnen l pa pran. Yo! Sa k gen menm? Fè nou travay jodi a wi. M nan game nan la menm nan kadje a, nan kadje Sent Espanyòl la, lè nèg nan tèt la. Nan kadje Sent Espanyòl nan tèt la. A bon, ou lage game nan nan men nou, nou ba ou, mwen prese ba ou. Sa gen menm ap rive sou ou. Ou t ap mennen mesye a la jodi a wi, sa k pase menm? Wi, m ap mennen li wi, paske se nan wout la m te kontre avèk Daline epi tou m te gen randevou avè l, men m di si l te vin lakay mwen, kòm mwen menm m te gentan pran kou an, li t ap vin pran kou an. M pral chèche mesye a. M ta byen, m ta byen. E ki mesye sa Joa? Wa sonje lè m te nan wout la, mesye m te rankontre a. Ah, mesye sa, sa gen pou ou? Se pa anyen, m jis m te rankontre l nan wout lan epi li te abòde m lapawòl. M t ap pale ansanm avè l, li te di li bezwen yon ti travay. Men m te vin mete manman l okouran de sa, li te di m pou m fè wè misye. Ah, dakò, m ta swete sa. Pale gwo frè. M tande yon jeran la pou yon mesye te rankontre nan wout, m tande jan l wè mesye a, kè l fè l mal. Kounye a m tande li ta vle m ba mesye a ti travay. Men nan jan Johanne ap pale avè m de mesye sa, m sispèk gon bagay dèyè tèt a Johanne kanmenm, jan l ap pale m de mesye a. Men se tann m ap tann mesye a vini pou m siveye yo. Sa m wè ba mesye a fè, m tande pou m ba mesye a chanm, tande wi, kòm yon jeran lakou wi, pou m bay chanm, pou m bay manje. M pa di m p ap bay manje non, bon fò m bay manje. Men m travay, m gon ti gason la, kòm ti gason an pa la, m p ap ka prezante w li. Men yon ti gason m gen la, yo di fò yo de jeran fè travay. Tandiske m pa janm di Joran lave yon grenn asyèt. Ou tande? Joran pa menm sa se fè. Se pa travay la pou mennen Joran travay vre jan m sispèk la. Sa gon lòt bagay dèyè. Se tann m ap tann mesye li mennen mesye a la. Antouka Joran se ou m ap tann pou mennen mesye a la. M gen pou sòti la wi. Ebyen ok manmi, m pral chèche l. Anbyen m byen rekonèt manman Joran yon lòt fwa ankò manman. Ebyen cheri eskize m anpil wi paske Joran te di m li t ap mennen w la. M pa konn ki jou li t ap mennen w. M ta swete lè w vini ankò se pa konsa n ap resevwa w ok. Ebyen sa pa fèt anyen. Ok Ebyen dakò m byen kontan rekonèt ou. M gen m pale ansanm avè w plis wi men se a nou de. W konprann sa m di w la? Se a nou de pou nou pale ansanm. Oh oh. Kenbe. Hey! Bonswa. Ou pa konn moun m te rankontre nan wout la avan yè? Ou menm wi m vin chèche. Se sa ki sòti fè la. Ann fè yon ti chita pou n pale. Kòman w ye mesye? Byen, kòman w ye nan lari? Paske depi avan yè m di kote nan lari a, kòman sa ye pou ou? Bon, toujou nan lari a, m ap mache. Se yon sitiyasyon lari a. Ou pa janm gen travay? Non. Ok. Kòm m te pale ansanm avèk manman m avan yè, li voye m vin chèche moun nan pou l al kote l epi pou l pale ansanm avè l, pou l wè èske l ap ka pran l avèk si l p ap ka pran l. Men ou konnen mwen menm se yon moun ki dwòl li ye. M espere lè w ale, menm ke w wè l ap pale, pa okipe l, men m ap met may, m ap met may jiskaske li dakò pou travay la. Byen ke m konnen l ap di w non, li p ap dakò wi, paske l te gentan kòmanse pale. Men m ap eseye aranje sa pou m wè kòman li ka pi pre, paske chak fwa m nan lari an m wè w li pa fè m byen ditou. Se vre, bon m pa konn men ki mèt ou panse konsa paske m toujou wè se ta moun ki gen ti mwayen yo toujou ap imilye moun, mwen m kwè ke mè sa trè biza wi pou li menm. Bon, lavi, nan lavi w rankontre moun, gen moun ki wo, gen moun ki ba, men ou dwe mete w an mezi pou konprann yo. Menm ke ou gen mwayen, sa pa vle di ou pa konprann yon moun ki pa gen mwayen. Dayè tout moun se moun. Bondye kreye tout moun pou yo viv. Sa ka rive gen youn ki gen plis mwayen ke lòt. Men sa pa vle di moun nan diferan pou sa, sa pa vle di l pa moun pou sa. M swete si w te gen yon ide mal nan tèt ou, retire l paske lavi se konsa. Jodi a ou gen dwa w ap soufri epi tou demen si Dye vle w ap rejwi. Wi bon, m eseye tande tout kòman ke ou pale, m eseye konprann ou tou. Men di si m pa ta rive, si m rive bò kote manman w pou y al vin pran anpil pwoblèm akoz de ou, paske m santi vrèman yon moun ki pa tankou tout moun. Bon, menm ke l ap ban m pwoblèm, m panse se mwen ki te pran responsablite a, sa pa p anyen, m ap asime responsablite a. Kòm se ou k panse konsa, m pa gen pwoblèm. M pa konnen ki lè ou kapab fè sa. Ebyen ok. Anben nou p ap rete non paske manman m di piga m rete. Li pa t menm vle m sòti la. Men m te gentan gen randevou avè l pou m te vin chèche w. M oblije sòti, ann ale. Dakò? Ale a men m poko fin twò kwè nan ale a. Wi paske m pa vle pou manman w, m pa ta vle swa pou manman w vin bay maltrete m twò depase, m prefere m viv nan lari a bas. Cheri m di w ann ale. Dayè m di w m ap pran responsablite m ok, m ap pran responsablite. Bon ok, m ka konprann w ap responsab de tou men se yon timoun ou ye bas. Se yon timoun ou ye, imajine w di se te granmoun nan k ka ba w. Lè gade pou w pran responsablite li pral vin ba w pwoblèm pou la tèt mwen. M pa ta renmen di m se pou lavi w vin pase mal. Sa pa fè anyen. Epi tou, m se yon prensès pou manman m, m p ap janm maltrete m. Sa ka rive l ap pale ansanm avè m, men l p ap maltrete m. Bon, kòm m te wè w te gen yon ti fò, yon ti patnè a ou toujou fò, kote l? M kite l lakay. Ok, ke Bondye toujou beni w paske m gade w ti sa li te ban m nan la li byen ede m paske jan bab an te ye la m oblije fè yon ti kare yo. Avè m, m achte yon vye jilèt, m oblije prepare paske m jan te ye a. M renmen sa wi. M renmen jan w fè yo a wi. Se vre. Mèsi, ke pi devan pou toujou plis renmen. Oh, mezanmi, ou menm nan pral rele la menm. Se vre menm. Yeah, paske m pa wè w menm, ou konnen fò w la menm, ou konnen m pa ka jis pase m pa wè w menm. Sa gen menm, sa gen menm la. Ah, menm kite pou blanch li, mwen la, ya blanch sèlman menm. Mango la menm, ou konprann. Atya menm. Non. Blòk la, blòk la bon frè menm. La bon anpil menm la, ti mango lòt semèn la, nou pral manje ti mango la menm. Ou konprann. Apre de sa, di m non menm sa gen menm. Konnen m ka di men depi w di. Mwen di sa bon mwen pa vle nan lari mwen mwen chita bòne. Fè yon ti ri pa bon mesye. E ou sa wap fè la? Ou konn manman w sou bigò pran lari sa wap fè bon mesye sa? Ma pral pote plent pou ou. Pase ou m pa konprann ou menm ou menm tifi sa menm. M konn manman w di li poko kite li poko vle w nan renmen. Epi se nan lari a lè w chita ap pale a nèg, ma pral pote manman w plent pou ou. Ma pral chèche konn lakay li pou m pote manman w plent pou ou. Pase manman w konn son tifi l genyen poutan e poutan w nan lari. E vre? E ou te di m se sekirite m te ye. An ben se sekirite w menm mwen ye wi, sa k pase w? M pa konn sa w ap vin di m la non ou menm mesye. Sa vle di e sa w ap mache fè w? M pa konn sa ki kesyon w ap poze m la menm non mwen menm. E w ap jwenn avè m cheri. M ap jwenn avè w kisa? Ou pa ka fè m yon mèd non madanm. Landjèz. Wi men m konn se landjèz mwen ye menm wi. Eskize koze w ak mwen. Bon madanm, e pa konsa w rantre sou moun. Si w jwenn de moun ap pale, poukisa w pa fè eskiz pou mwen pou konn ki kòman sa nou la di pa kisa. M pa bezwen di bonswa, m pa bezwen anyen konnen de anyen de nou. Manman l, manman l pa vle l nan lari, manman l di m se pou m siveye l menm. Se manman l ki mete m siveye l menm wi. E sou moun ou sou? M sou moun menm wi. Antoulèka ann ale. Ann ale kibò w prale a? W ap chita la wi. W ap chita la m ap chèche manman w. W ap chita la. Mesye fè wout ou. Rapid. Manman m pa t janm di m gen moun k ap siveye m nan lari a non. Chita la, mwen avè w n ap kontinye wout ansanm. Mwen avè w k ap kontinye ansanm. Mwen avè w k ap kontinye. Madanm ban m pase tande. Ann ale, ann ale. Ann ale. Oh. Ok, m ap pot manman w plent pou ou. M ap fè m konn ka manman w. Fè m konn lakay manman w. Fè m konn lakay li menm. Johanne mesye a poko ka rantre la non Johanne pito bay chèz deyò la chita deyò a mwen tanpri. Manmi, manmi poukisa, poukisa manmi yon moun ki vin kote w aksepte l antre manmi pou ka pale avèl. On moun ye byen se vre men jan w di mesye a te ye a lè fini on moun ou fenk rekonèt Johanne bon ou ka fèl konfyans fèl rantre andedan kay la Johanne. Bay chita deyò Joranne. Li pa yon move. Men Joranne lè m pale ansanm avè w fò w tande Joranne. Manmi ou mèt fè m konfyans. Please, fè m konfyans. Joranne mesye a poko ka rantre non. Mesye a poko ka rantre non. Paske mwen wè w fè mesye sa konfyans ditou. Lè fin apèn ou rekonèt mesye a andedan kay pa m nan menm. Ah. Manmi, dakò avè m non, dakò avè m. Prensès ou a wi manmi. Ay Joranne. Gad, piti Antouka Joranne fè chita devan. Pa pòt la pou yon jwenn. Ti mizè antre non. Kòman mesye a fò premye ap antre a.